nan kad egzèsis fonksyon m kòm minis chaje delege avèk paleman an, e a chak fwa ke gen seyans anndan paleman an, mwen toujou ale, a chak fwa ke gen konsèy dè prezidan mwen toujou la, sa li nan atribisyon m. E pa bliye ke travay mwen se kreye bon jan amoni antre paleman an e egzekitif la. Sa vin fè ke mwen genyen yon prezans frekant anndan paleman an. Jodi an, gon seyans nan chanm bas lan, te gen yon premye apèl ki te fèt e pa t ko gen kowòm. Epi pandan ke m ap pale a kèlke depite, gen depite Taba Arnel Belizaire ki vin rantre anndan sal lan. Epi depite Arnel Belizaire agrese m fizikman. Si m ap pale w de agresyon fizik, ou ka konprann sa. E depite Arnel Belizaire rantre e sensèman e trè detandi. E se sa ki parèt enpe sinik nan kesyon an. Li di mwen jodi a l ap mete m deyò anndan paleman an. Mwen di li ke se kòm ansyen depite, e se paleman mwen, paleman tout depite. E m pa konprann sa l di an, men m konnen se blag l ap fè. Epi misye pase men nan kou mwen, li kontinye di l ap mete m deyò. Epi, byen detandi m ye, paske m panse ke se bagay de franch kamaradri, kòm m abitye pale avèk tout depite. Epi misye pale, fè dè menas, etsetera, men m pa kwè l, m pa pran l oserye. Epi se konsa, pandan ke m pral rive, m konnen sòti m pral sòti, misye bouskile mwen sevèman. E n'était-ce pas entèvansyon rapid de sèten depite, Dieu seul sait ki sa m ta pra, ki ta pral rive m, dotan pli ke misye ame, li gen zam bò kote li. Non sèlman misye ame, epi aprè, m pa konnen ki remò misye gen, li fè ke li pa atenn objektif yo paske depite yo te entèvni a tan. Misye fè m dè menas de mò. Men, m ap mwen poze tèt mwen kesyon, bon, si e pa t nan chanm depite a misye te rankontre avèk mwen, si e pa t nan paleman an, si se nan lari, ki sa k t ap rive mwen? Paske m pa konnen ke nou gen anyen. Li poze aksyon an pandan ke reyèlman m pral sòti anndan sal lan. Se lè al poze aksyon an, prezidan chanm depite a gentan wè epi li desann, e tout depite ki te dèyè yo kouri vin wè sa k pase, epi yo wè ke se Arnel Belizaire ki agrese m fizikman. Nou zòt, kòm etan egzekitif, nou la pou le dyalòg, nou la pou lamoni. Nou rekonèt ke gen de zeka ki kapab rive paske tout moun pa gen menm fòmasyon akademik inivèsitè, pa gen menm edikasyon familyal. E kòm etan egzekitif, nou konprann bagay sa yo. M pa kwè sa pral anvenime relasyon ki gen antre legzekitif e le paleman. E egzekitif lan toujou prè pou li kolabore avèk paleman, dotan pli ke se pa premyè fwa gen de tèl ensidan ki pwodui pa le menm depite. E chanm depite an, li gen de sanksyon ki previ a tout enfraksyon ke yon depite komèt. E pa egzanp, yon depite pa kapab lanse de pwopo malsen a landwa di prezidan de la Repiblik, a landwa di prezidan de la chanm dè depite, a landwa di premye minis. E yon depite pa gen dwa agrese yon manm gouvènman. E gen de sanksyon ki previ, e de sanksyon disiplinè, gen de sanksyon ki previ anndan règleman enteryè lan. Il revient à la Chambre des députés, via son président, de prendre des mesures nécessaires et appropriées et proportionnelles à cet acte qui a été posé. Mais j'ai pu constater que président, li fait preuve de responsabilité parce que non seulement il m'a présenté ses excuses, et excuses pour toute chambre député an, men mwen kwè ke gen des mesures ke l pral pran e selon menm règleman enteryè chanm depite an.